Bonjou, bonswa la fami Global News, sa pwal depan de ki lè nap gade videyo a. Jodi a la m pap tèlman kouri, mwen pote yon enfòmasyon pou nou kap fè la une sou entènèt la. Kote m pwal pale nou de Kim Jong Un, kiyès misye ye, ki vi misye tap mennen. Avan m kòmanse videyo a, map di nou silvouplè abòne chanèl la pou mwen, se rezon sa kap pouse m plis pou m pote pi bèl videyo pou nou. Silvouplè fè sa pou mwen. Nap kòmanse. Kim Jong Un se prezidan Kore di Nò. Tout moun konnen Kore di Nò. Kore di Nò se yon gran peyi. Li trè bon nan taktik militè, li gen plis ke 1 milyon sòlda, si m pa twonpe m. E Kim Jong Un, misye ap dirije yon gwo peyi. Kore di Nò gen yon sipèfisi de 120 540 kilomèt kare. Ak yon popilasyon de 25,3 milyon abitan anviwon. Rezon ki fè m di anviwon, kote m ap pale avè w la li kapab 25,3 milyon, apre yon nonb de tan ou ka wè li 25,4 milyon abitan paske chak jou resansman fèt. An rezime, m ap ban nou yon ti biyografi tou kout sou prezidan Kim Jong Un. Misye ne le 8 janvye 1984 a Pyongyang, Pyongyang yon vil o Kore, yon vil nan Kore di Nò. Li gen sèlman 36 an. Li ap dirije Kore di Nò depi le 17 desanm 2011. Aprè lanmò papa l, se li menm ki sou pouvwa a. Papa a te vin mouri aprè pitit la vin ranplase. Li genyen 8 an 4 mwa sou pouvwa. Donk mwen te deja di n se yon ti rezime. Daprè tout lòt sit entènèt ke Kim Jong Un mouri. Nou konn mesye sa se yon mesye ki trè pwisan, moun pa ka kouri bri lanmò mesye a san ke l pa mouri, e menm si l ta mouri ou pa kapab di sa kounya la paske se yon peyi ki chaje ènmi, misye gen ènmi toupatou, e n ap pran egzanp Lèzetazini se yon pi gwo ènmi misye ta kapab genyen, e misye gen anpil alye tou, se rezon sa ki fè ou pa kapab kouri bri lanmò nèg sa konsa. Se menm rejim ansanm avèk ansyen prezidan Duvalier ke ou pa te kapab pale nenpòt bagay sou mesye sa yo sou radyo. E menm si ta gen yon malè ki rive moun sa yo, ou pa ka monte radyo konsa pou w al bay li san otorizasyon peyi a. Bon, daprè sa kèk sous fè m konnen, mwen pral fè yon ti lèkti pou nou tou kout. Daprè kèk sous mwen genyen, un site affirme que le dirigeant nord-coréen a subi une intervention du cœur, mais la Corée du Sud n'a constaté aucun mouvement particulier. Yon sous ki konstate ke Kore di Nò, prezidan Kore di Nò a ki se Kim Jong Un te fè yon operasyon men sa poko konfime ke si misye mouri ak si misye poko mouri. Paske mwen te deja di nou, se yon nèg ki trè pwisan e ki trè taktik nan batay militè. Daprè lòt sous ke m genyen ankò, ki pwouve ke mesye a mouri, Quant à lui, le magazine japonais Shukan Jendai a également publié un rapport stipulant qu'une procédure médicale sur Kim aurait mal tourné. La Corée du Nord n'a toujours pas confirmé la nouvelle pour le moment. Ki vle di, Kore di Nò poko konfime nouvèl la. Moun nan peyi a poko konfime si mesye a mouri tout bon. Selon yon magazin nan peyi Japon ki rele Shukan Jandai, yo pibliye ke yo te fè yon operasyon pou mesye a ki mal fèt, operasyon an mal fèt. Yo pa vle vini ansanm avèk enfòmasyon an klè pou nou, yo di operasyon an mal fèt. Se jis pou yo kapab demontre w ke mesye ki rele Kim Jong Un nan arive pèdi lavi li. Mwen menm, kote m ap pale ansanm avè w la a, mwen poko kwè, malgre m gen enfòmasyon nan men m, men mwen poko kwè. Mwen pral li pou nou toujou. Une vice-directrice de HKSTV, qui est notamment la nièce d'un ministre chinois des Affaires étrangères, a cité une source très solide, affirmant que le dictateur serait décédé. Il semblerait aussi que des professionnels de la santé chinois se seraient rendus en Corée du Nord afin de fournir des soins médicaux à Kim, selon Reuters. Reuters la se yon sous enfòmasyon ki twouve l nan peyi Angletè. Se yon jounal nan peyi Angletè. Se li menm ki enfòme m ke mesye a te gen yon pwoblèm sante. Akoz yo pa ka konn si mesye a mouri, men daprè tout sa m sot li pou nou la, sa pwouve m ke mesye ki rele Kim Jong Un nan mouri, paske mwen li pou nou yon pakèt enfòmasyon ke mwen jwenn yè swa sou entènèt la epi mwen vin pataje ansanm avè nou. Mwen pa kopye sou pèsòn, mwen chèche enfòmasyon, mwen vin li l, mwen fè lèkti pou nou, pou n kapab konprann. Si m ap eksplike nou, nou ka pa konprann pi byen, se sa k fè mwen chèche enfòmasyon, mwen vin poste l pou nou sou entènèt, pandan nou menm n ap ede m fè lèkti a tou. Se pou sa m la. Mwen menm mwen se Global News. Jodi a mwen vin pwouve ke Global News ap fè yon bon travay. Sa poko fini mwen pwal fè lèkti pou nou toujou e mwen menm map di nou mete zòrèy nou alekout epi edem li kèk enfòmasyon fanatik yo. Nap pati ankò. Il n'y a eu encore aucune confirmation de la part de la Corée du Nord. Men, selon Hong Kong Satellite Television HKSTV via International Business Times, le dictateur nord-coréen Kim Jong-un serait décédé à l'âge de 36 ans. Sa se yon lòt enfòmasyon ki pwouve ke Mesye Kim Jong-un est mort. Bon, enfòmasyon an anpil, enfòmasyon yo anpil. Mwen pa kapab pote tout enfòmasyon yo pou nou yon sèl jou, men mwen vin rezime pou nou enfòmasyon ke m jwenn yo. Daprè yon sous HKSTV ki pwouve ke misye mouri a laj de 36 lane. N ap li ankò avan m ale, Très peu de détails étaient connus sur les conditions de santé du dictateur. Étant donné la façon dont la Corée du Nord contrôle les renseignements entoure tout ce qui se passe au pays, mais particulièrement son chef. Kim aurait été vu pour la dernière fois en public le 11 avril. Cependant, à peine 4 jours plus tard, il était apparemment absent lors de la fête la plus importante du pays, la naissance du père fondateur du pays, Kim Il-sung. Kim Il-sung sa, se te yon ansyen prezidan ke yo toujou onore jiskaprezan, daprè nouvèl la, yo fè m konnen misye pat prezan nan fèt nan fèt e ansyen prezidan ki te rele Kim Il Sung nan, deja mwen moutre nou foto a, misye se yon ewo, se misye ki fonde rejim, rejim solid sa ou wè yo pratike nan peyi Kore a, se misye ki envante l, se misye ki vini ansanm avèk rejim sa ki fè tout moun aplike l. Mèsi babay pou yon lòt videyo, a la pwochèn se te Global News. Men avan m ale fanatik mwen yo, m ap di ke pou n kòmante, pou n pataje, epi subscribe chanèl la, se sa k ap ankouraje m fè plis videyo pote pou nou toujou. Se te Global News, babay, a la pwochèn pou yon lòt videyo.